Wi, pa gen maryaj ki pa kraze. Men, sonje, ka pa m nan pi grav. Piske tout se madan pastè. Oh, pa gen pwoblèm non, men m pral mete vès, epi m pral fonde yon legliz. Lè konsa, m ap yon pastè. Yeah, lè konsa w ap pote tit mwen an. Ou serye? Si m serye, ou di, m pa t ap janm di l. Yo m pa t menm kontan pou sa pastè te di a, ou menm menm nan, ou vini ansanm avèk blag. Bon, ou konnen mwen ki la pou met souri sou lèv ou. Manti? Verite. E konnya, kote pastè a rete? M tande l al wè yon zanmi, m pa konn ki jan de zanmi, zanmi k ap bay konsèy yo, 27. Ebyen, pandan l sèl la ye a, ann fikse afè nou, sa w panse? Oh, konsa gen vibe man. Mwen ta swiv dousman. Yo, oh, love a mò non. Genlè m ap tou mande pastè pou l ban mwen. Oh! Ou p ap gen kran sa? M pa gen kran sa di. Madanm pastè a? Madanm non. Oh oh! M p ap la, kite si sa. Malgre m fin vale l, gou a rete nan bouch mwen, se tankou m ap vale l ankò. Ay! M al nan chanm mwen tande, mwen pastè vini. Sèvitè, ki bon van voye isi a jodi a? Pase anpil tan m pa wè w papa. Bondye beni w frè. Bondye beni w frè m. Anpil tan m pa wè w, sa k voye w isi a menm jodi a? Monchè, m ka di w pandan m chita lakay la la epi m panse de ou, epi m di ban m pase wè w. Aprè sa, kòman bagay yo ye pou ou menm? Anben, ou konn ak Jezi, n ap frape. Sa k pase menm? Kòman fwaye a ap dewoule menm ansanm avè dam nan? Paske maryaj la m pa t la, men ou te fè yon bèl fèt. E kòm ke lè de jèn fi ap marye konsa, kòman w ap woule nan fwaye a ansanm ak madanm nan? Kòman madanm nan ap dewoule ansanm avèk ou menm? M ka di w bagay yo anpil. Se sa fè ke m di w kounye a m chita lakay la la, m panse a sa w te di m nan. Ou te di m pa t kouri foure men m konsa, se pou m te priye. Anpil pwoblèm. Lè m di w anpil pwoblèm, anpil pwoblèm nan kay la. Rachou vin ban m anpil pwoblèm. Kounye a Rachou, se fòse m ap fòse l pou l priye. Fòse m ap fòse l pou l al legliz. Pandan moman la, m vrèman ap soufri. Rachou se nan fòse li fè yon ti manje, nan fòse pou li lapriyè, nan fòse pou li ale legliz. Mon frè, bagay yo anpil. Nan moman la, m te ka divòse vre, men m se yon pastè. Ou konprann? E antouka, Rachou m p ap fòse. M p ap fòse fè legliz. Dayè, i gen vi pa l, mwen m gen vi pa m. M konnen fè m toujou pale avè l pou l enterese, men m pa ka fòse moun. E ou di konsa w p ap fòse l pou l al legliz, pou l al nan sèvis. Men fò w konnen yon pastè pa ka rete san madanm. Yon pastè k ap dirije yon legliz, fò li gen yon zo kòt li, paske moman ou vin arive ou pa gen madanm, ou pa gen madanm ou bò kote w, e kisa ou wè yo kounye a la? Ou ka tonbe nan peche. Lè sa ou wè fidèl yo, e ka menm menm moun legliz la ap gen dout de ou. Y ap di bon, si pastè a pa gen madanm, ka menm li ka gen yon ti grenn lòt kote, agoch oswa adwat. Men lè w vin arive ou marye, ou gen madanm ou, w ap pèsevere legliz la, madanm ou ap dirije, w ap dirije, legliz la ap byen mache. Men lè w vin arive ou pa gen madanm, lè sa menm fidèl yo fè dout de ou, y ap toujou konnen ou nan fònikasyon, jan ou di la, ou nan peche. Ok, m konprann. Antouka, nan moman la, m reziye m, m atann a tout bagay. M panse ke mon frè, m pa fin rete non. M gen bagay m pral regle. N ap rewè. Monchè, sèl sa m te ka di w, e se pastè w ye, e toujou priye, e anvan dòmi priye, midi priye, maten priye, pou Bondye montre w, men sèlman Bondye te gentan avèti w. Kòm ke ou di m ou te priye. Ou di se Bondye ki te ba w fanm nan, paske se pa Bondye ki te ba w, ou di ou te damou anpil avan w te vin marye ansanm avè l. Bagay yo anpil. M ap retounen ankò pou m vin pale avè w. M panse ke bon m al rezoud bagay la. Tande. Toujou ede m priye. Bon, lapriyè a se kle. M ap toujou fè sa. Men, madanm w ap pran w, m pa ka kouri di w divòse ansanm avèk li. Priye, toujou enterese l pou l al legliz, ke li pa vle, ke li vle, kanmenm, kanmenm m kwè Bondye ka frape yon lè konsa pou li repanti jan li te ye oparavan. Dakò mon frè, mèsi. Ok, Bondye beni w mon frè. Moun nan sa k rete. Mwen pa ka di m pa pran maladi a men men m pran la men. Ki men m kite maladi sa pou kont mwen. Yo pa fanm men. Men pa nan fanm chèche fè remèd pou bagay sa men si bagay sa ka detwi m. Bebe. Mi amor. Èske ou ta ka ede m yon ti bagay? Moi aussi, mi amor. Ti bat de kou. Ay! Zazou, ou konn kisa m vin la? Ou poko di mwen non bèbè. Ou sonje depi lè m te vini nan chanm ou an? Depi lè m te fin fè sa m te gen pou m fè a. Sa m te gen pou m te fè? Ah! Ou pa timoun. M pa oblije Men gen anpil bagay ki fèt menn. Ok, lè m te kouche, lè m te kouche sou kabann ou an la. Ou pa konprann toujou non? Ou mèt pale. Depi lè sa, depi lè m soti la, m pa santi m alèz ditou. Vomi, krache, Li di, but nan ka sa la, jan m santi m lan, li pa gen lòt bagay ke ansent. Mwen te di w sa, lè pastè ap voye wòch, ou dwe sipoze antanke madanm pastè, ou dwe sipoze kanpe pou ede tire wòch. Sa vle di, ou te dwe sipoze ede pastè lapriyè. E pa ansent ou ansent. Bon, ki tenten w ap di m la? Se move zespri k ap frape w menn. Sa ki se kout maladi y ap voye sou ou menn. Enben ou k move zespri a wi baz. Bon bon an vwa. M pa bezwen konnen. M vin pale yon bagay serye ansanm avè w. Yon bagay ke maryaj mwen an je, relasyon manje depi lè w antre anndan kay sa. Kounye a w ap vin di move zespri? Ou serye? Ban m ba w. Deja tou, m gen yon bon ti tan depi ke m pa nan relasyon ansanm ak pastè. M pa ka di e pou pastè pitit la ye, m pa ka di e pou pastè m ansent. Li pa lòt moun, li pa pou lòt moun. Mo ansent lan ki te de kote, di yon mo espri frape w. Kèt. Enben ou k move lespri a ou k frape m. M deja gen pwoblèm la. Pa vin miltipliye pwoblèm an non. Ah, m pa t konnen ki pwoblèm m gen la frè. Ah, ann kite sa de kote. Ebyen, Ebyen, pandan w ap vomi an, eseye pran yon ti chèn mete nan kò w menn pou wè si vomi a kanpe menn. Se piti m ye? M pa wè si ou wè règ ou tou. Ebyen, e sa m vin di w la wi. Ebyen, se sa k fè m di w sa. Li pa lòt bagay ki ansent. Ou pa wè règ ou? Non. Ebyen, chache kote w mete l si w pa wè. M pa, non. Bon. M pa kwè reyalite. M pa kwè ta ansent. M pran nan dyab. Sa di moun dyab la? Ou pa janm konnen non. Ebyen ok, e kòm ou pa vle chache règ ou kote ou mete li? Ebyen. A pa nan mwen li ye, ou pral ban mwen l? Met men w nan fou kan m bwè si li kotèks non. Ou pa janm konnen. Ebyen ok. Sa w panse fè? Sa k nòmal? Ann pale serye non. Ou poko di m non. Ya ok, ann sou serye kounya. Ou kwè sa w di a? Ou wè se ou k pat janm sou serye, mwen m te toujou sou serye. Ou gwòs vre menn? M pa gwòs m ansent. E chen gwòs. Pastè deja mariw li ye. Bat pou ap fout avèy, kole pi prè, pou kole pitit la, paske sa tap vin bèl pou nou 2 a vre la resi pou nou ansent wi. Mwen antanke gason yap dim, m se jèn jan men. Premyeman, ou banm yon bon ide. Dezyèmman, m pa kwè pastè pral tonbe fasil konsa paske dènye fwa li te vle pou m te nan antre nan relasyon avè l, m pa t asepte. Ou imajine w m pa t asepte dènye fwa, kounye a m pral fòse l, ou kwè l ap dakò? Ah, jis ale menn, w ap di ido ki pa p pèmèt ou menn, ale menn. Ale menn. Ale menn. Bon, poukisa w pa ka obeyi sa m di w la menn? Si pastè pa pran pitit la, m pa konn sa w pral fè. Kote m ap, kote w ap mete m? Sa se ou konnen. Degaje w. Poukisa e konsa w trete menm? An, ou tou vle pote yon pitit pou mwen? Ou vle pou sa pa pitit mwen? M pa t vle sa non, men sa fèt. Ou pa t vle sa, ou pa t konnen de pral. Ale, ale, ale. Ou pa t konnen tou ou te fout met kapòt. Merde. Ou pa pale dyab banm la menm. M te met kapòt anben. Kèt menn. Pwoblèm yo pi rèd. Bon lè dyab di m te met kapòt menm. Enben m te ka met gan nan menm pou m lave menm tou monchè. M ap fè yon bagay ki dous m met kapòt. Men ba yo kole pastè pitit ou tande menn. M deja tris la m gon sida nan mouda m la ki an je la menn. Silvouplè, kontinye kanpe la chou kanpe. Kontinye, kontinye ale pi lwen. Paske ou twò pre m la man. Wè la nan moman la m tris la Rachou. Pa gade m non Rachou. Kanpe Rachou ok. Sa konsa. Wè nan moman la Rachou. M vrèman santi m tris. M pa nonm non. M pa nonm. Ah bebe woy. Sa bèl tou Rachou. Bebe, m gen yon bagay pou m di w. Pale rapid, m tan pou m tande sa w ap di an. Sa vle di m gon bagay pou m di w, ou pa ka tann mwen m di w li? Ou oblije ap voye m anlè bò tèt mwen konsa? Pale rapid non Rachou, m bezwen tande sa w ap di a. E sa w ka voye m anlè bò tèt mwen konsa? Pale, di m. E gon bagay m di w m gen pou m di w? Pale, pale m ap koute w. Konn sa m bezwen? Sa w bezwen? Woy. Konn sa m bezwen la? M bezwen pale ak mari. Kòman w fè figi? Kenbe, kenbe. Kenbe. Ou bezwen pase yon moman ak mari w. Depi tan m ap flate w, sa vle di nan moman la ou bezwen pase. Rachou, m p ap kapab. Retire men sou mwen, m p ap kapab. Ok? Lè m te konn mande w sa w te konn genyen. Woy! Reggie wi. Se pa moman Rachou. Rachou, m di se pa moman, pa anmède m tande. Ok? Bebe vin. Vin, vini. Bon m di w non, ok, ok. Yon ti bagay, ban m di w. Lòt jou lè m te mande w la kisa w te di, ou te di non. Ou pa t sou sa, ebyen m pa sou sa tou. Talè, kisa pastè fè? Pou m di l m anvi pase yon bèl moman ansanm avè l pou l di m non? Sa pa mache non. M pa konprann, sak pase wap gade m konsa menn? Ou gen pwoblèm avè m menn? E pale avè m non, sa pastè di w? Wè, m mande si m gen pwoblèm ansanm avè l. Sa pastè di w? Le problème c'est que sa w sot voye m al fè a, li pa pase. E m te gentan di w li pa t ap pase. Enben konplis ou avè pastè a. Ou pa ka di pa ka mache. Annik ou wè m eksplike yon bagay, ou pa eksplike, ou gentan di. Pa di ey, m ka gaye la, pa panse m jwe nan konsa m ye non. Bravo! An, jan w wè ke ok, m ap ba w bèl ti lanmou anndan kay la la, bèl ti love anndan kay la la. Pastè te di m trete w tankou se ti frè l la, wè m trete w plis ke ti frè l la. Panse se toutan m sa, e pa toutan m sa non. E pa toutan sa. Epi kòmanse pale m sa w pral fè. M kòmanse di sa m ap fè. Mwen tande w. M ap gade vant ou k ap grandi la. Se pitit pastè, madanm pastè w ye dayè. Pitit pastè, madanm pastè m ye. Mwen menm. Epi pale cho, di sa w pral fè yo baz. Le pwoblèm se ke talè a lè m te di w gen pwoblèm nan. Ou gen lòt fanm ki gwòs pou ou? Oh, gwòs, gwòs pa anyen avè w gwòs. E, ou konnen avan m te rantre la, m te di m te deyò lari a. Sa vle di m pa t levanjil. Lè w rive nan wout ou kanpe. Pale, sa k pase, sa w genyen? Pale! Kòman pa gen anyen epi si w wè sa w ap pale wi baz. Men m pa rete kwè m ka ansent fanm. Rezon? Se paske pandan m te deyò a m potko te levanjil, m t ap sèvi ak yon bèl demwazèl ki te di m konsa o. M t ap pale ak jèn demwazèl la, epi li te vin pantan sou mwen. Epi li te di m konsa ke. Sa t pran ankò? Men m pa vle di w li menm. Paske mwen menm m pa wè mwen menm m pa ka ansent fi. Talè, talè, pa di m s on koze w ap chèche pou w ban m pou sa w fin fè a la. Ki koze m ap chèche a? E ou kwè di? Bon, tande mesaj la menm. Ki mesaj? Ou poko di m sa w ap di m nan epi w pral ban m tande mesaj. Mesaj kisa? Sa vle di m t ap sèvi ak jèn demwazèl la. Ok. Men li pa t pran kòb nan men m. Ou pa t bay kòb oubyen ou pa t pran kòb? Non, li pa t pran kòb nan men m. Lè l pa t pran kòb nan men m nan, m te twouve l fasil pou mwen. Men aprè li vin sote sou mwen sanzatann, li di m konsa ke li gen sida. Kisa? Wi, se konfime mwen gen sida. Ou serye ak sa w fè a? Ak sa w di a? Dan m pap griyen non, mwen si m serye a. Non, jiska prezan m poko janm ka pran w o serye. Paske, ou pran, talè, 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 talè. Ou pran afè w nan men vye moun sa m pa konnen yo deyò a. Ou rantre lakay mwen an. Kòman w t ap vle yon bèl fanm tankou m ta ka kraze w? Ki nèg ki t ap jwenn manje sa pou l pa manje? E vre. Menm si nèg la pa ta grangou, l ap gaspiye fanm nan. L ap gaspiye fanm nan. Sa vle di la, depi avan m te rantre, se pou m te di w konsa ke mwen te renmen w. Rachou! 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 Pas!